kòman nou ye? Ankò yon fwa, ribrik Bon Zanmi antre lakay nou. Dezyèm pati ribrik lan prale avèk Nounli e Jenny. Kòm nou konnen l deja, ribrik Bon Zanmi se yon ribrik ki pral ede nou idantifye, k ap ede nou idantifye e k ap kontinye ede nou idantifye kòman ou kapab konnen si moun ou byen avè l la se yon bon zanmi oubyen tit bon zanmi ou ba li an si li vo lapèn. Pandan m ap tou pwofite di nou ke yon bon zanmi, jan m te di nou nan premyè ribrik lan, li kapab yon tant ou, yon onk ou, yon kouzen w, yon kouzin ou, yon manm fanmi w, li pa fòseman yon moun ke w pa gen kras lyen familyal avèk li. Ok mes amours, pou n avanse, nou prale avèk Jenny e Nounmi, kòman w ka idantifye yon bon zanmi. Pou mwen menm, yon bon zanmi se yon moun ou sensè avè l, li menm li sensè avè w an retou. Se yon moun ou kapab konte sou li nan bon moman tankou nan move moman. Se yon moun, si ou lon move chemen, ki kapab di w fò w wè sa epi pou w retire tèt ou ladan l. E se yon moun tou, ou kapab di tout bagay ou genyen sou kè w, tout sekrè ou konnen li ap rete antre ou menm avèk moun sa. E se yon moun ki p ap devan w byen epi dèyè do w l al pale w mal avèk lòt moun. Pou mwen menm, sa s on bon zanmi. Nou pral wè ansanm avèk mwen 6 kritè ki ka pèmèt ou idantifye yon vrè zanmi. Premye sa nou pral wè ansanm avèk mwen, premye kritè nou pral wè, se respè. Yon moun pa ka di l zanmi w si l pa respekte w. Ok? Respè a li vrèman, vrèman enpòtan. Pafwa gen anpil nan yo ki di se blag m ap fè avè w, ou fache, bagay, non. Non li pa bon. Fò moun sa gen yon respè. Fò l pa di w nenpòt bagay ki sot nan bouch li. Ok? Fò l respekte w, ou menm tou w ap respekte l. Si se konsa, si w pa fè sa, w ap toujou nan diskisyon avèk moun nan, w ap toujou nan pwoblèm. Sa vle di, youn nan kritè ki ka pèmèt ou idantifye yon vrè zanmi, fòk moun sa a respekte w. Ok? E dezyèm bagay ki ka pèmèt ou idantifye yon vrè zanmi, se lwayote. Fòk moun sa a lwayal. Lè m di lwayal, sa vle di moun sa a li menm li respekte tèt li. Li pa pral rantre nan yon limit li pa dwe rantre. Ok? Se yon moun tou ki, lè m di respekte tèt li, si w di l yon bagay, li pa pral rele yon lòt moun li di l. Si w devwale l yon sekrè, yon bagay ou pa t ap oze di yon lòt moun, ou vin di l sa, li pa pral di yon lòt moun li. Sa vle di pou w idantifye yon vrè zanmi, fòk zanmi sa li menm li lwayal. Ok? Sa se dezyèm kritè ki ka pèmèt ke ou idantifye yon vrè zanmi. Mentnan nou pral wè twazyèm kritè ki ka pèmèt ou idantifye yon vrè zanmi. Twazyèm kritè lan se konfyans. Konfyans lan li vrèman vrèman enpòtan. Ni nan relasyon amikal, ni nan relasyon santimantal. Yon relasyon pa ka mache si pa gen konfyans. Paske konfyans lan se li menm ki baz relasyon an. M pa ka pa fè w konfyans epi pou m zanmi w. Pou m kòmsi gon bagay k ap fè m mal pou m pa ka rakonte w li paske m konnen w pral di yon lòt moun sa. Ok? Si m te fè yon sotiz, pou m pa ka di w sa paske m konnen ou pral di yon lòt moun sa. M pa fè w konfyans, non. Imedyatman w gon zanmi, ou santi w pa ka fè l konfyans, li menm tou pa ka fè w konfyans, kraze kite sa. Paske yon relasyon pa ka mache san konfyans. Se vrèman enpòtan. E katriyèm bagay ki ka pèmèt ou idantifye yon vrè zanmi, se sakrifis. Ban m di w, gen anpil moun ki di yo zanmi w, yo zanmi w. Non, non, yo pa zanmi w vre. Y ap pwofite de ou. Y ap itilize w. Paske toutan yo bezwen w, toutan yo bezwen w fè yon bagay pou yo, ou menm, lè w nan difikilte, chache yo, ou p ap wè yo. Sa vle di, yon moun ki gen konpòteman sa, ou pa ka konsidere l kòm yon vrè zanmi. Yon moun ki pa prè pou l sakrifye l pou ou. Yon moun kòmsi se ou menm ki toujou la. Humm se ou menm ki toujou disponib, dispoze pou moun nan. Non, moun sa a, ou pa ka konsidere l kòm yon vrè zanmi. E senkyèm bagay lan, ki pral pèmèt ke w idantifye yon vrè zanmi, se fyète. Ok? Yon moun tou pa ka di l vrè zanmi w pou l pa fyè de ou. Pou lè kòmsi ou fè yon bagay ki byen, pou l pa felisite w, pou l pa ankouraje w nan sa w ap fè a. Ok? Moun sa dwe prè pou l fè sa imedyatman w zanmi yon moun, li pa fyè de ou, w ap fè siksè, li pa ankouraje w, li pa felisite w, konnen moun sa li pa ka zanmi w. Humm. Li pa ka zanmi w paske petèt kòm kouto, kòm yo di bagay la, se sèlman kouto ki konnen sa k nan kè yanm. Ou konprann? Moun sa, humm, li pa ka zanmi w paske, humm, fò l ka felisite w. Petèt ke se egri l egri, li santi kè l anfle, li pa ka felisite w, lè sa w ap mete moun sa atè. Ok? Fòk moun sa li ka felisite w. E sizyèm bagay lan ki pral pèmèt ou idantifye yon vrè zanmi, humm, fòk moun nan onèt. Onèt, wi, onèt. Poukisa onèt? Wi, onèt gen plas li la. Lè m di se yon moun ki onèt, paske gen anpil nan nou ki panse ke yon zanmi pa dwe di nou nou pa nou fè yon bagay ki pa bon. Li dwe toujou di nou sa n fè a bon. Non, fò moun nan klè pou l ka di w bagay la jan l ye a. Pou l ka di entèl, vwala, sa w fè a pa bon. Ok, fò l klè ansanm avèk ou pou l di w entèl, sa w fè a li pa bon. Si se te mwen, m pa t ap fè l. Fò l ka prè pou l ba w konsèy. Men w pa ka yon zanmi avèk yon moun, tout sa w fè wi, tout sa w fè bravo. Epi pou l pa, yon jou pou l pa di w entèl, si m te nan plas ou, m pa t ap fè sa. Humm. Moun sa ou pa ka konsidere l kòm yon vrè zanmi. Ya! Ou dwe gen yon zanmi ki onèt. Di w bagay la nan boul figi w. Pa nan sere. Paske imedyatman moun nan pa di w sa, li pral rele yon lòt moun. Li pral di w, konnen, humm, men sa entèl fè. Paske li pa vle di w sa, kounye a li pral rele yon lòt moun pou l di sa. La, relasyon an pap ka mache. Ok? Mèsi paske w t ap swiv. Se 6 kritè sa yo, daprè mwen, daprè mwen, ki pral pèmèt ke ou idantifye yon vrè zanmi. Mezanmi gen bagay! Bon zanmi pa fasil non! Nan premyè pati ribrik lan nou te wè avèk Jemima ke yon bon zanmi se yon moun malgre distans ki pap chanje avèk ou. E Jemima te ale pi lwen li te di si ou jwenn yon bon zanmi kenbe l paske yon bon zanmi pa fasil. Nou te jwenn avèk Rose li te di yon bon zanmi fòk li konsidere w tankou yon priyorite paske si w nan yon pwoblèm fòk li toujou prè pou l kapab ede w. Nou te wè avèk Tati nan premyè pati ribrik lan ke yon bon zanmi fòk li toujou la pou ou nan bon tan kou move tan. E avèk Dayana, yon bon zanmi lè l di yon bagay devan w, l ap toujou, l ap di menm bagay la dèyè w paske se pa yon moun ki pral ba ou kou nan do. Mezanmi nou aprann. Nou aprann. Nan dezyèm pati ribrik lan nou te gen avèk nou Nounly puis Jenny. Jenny te aprann nou ke yon bon zanmi, si li wè nou nan yon move chemen, se yon moun k ap toujou prè pou l ba ou bon konsèy pou l di w ke chemen sa w ye a li pa bon, l ap toujou prè pou l gide w pou w ale nan yon bon chemen. E avèk Nounly nou te jwenn 6 kritè. E nan 6 kritè sa yo m te apiye sou premye kritè la ki te respè. Respè se yon bagay ki konte anpil timoun nan amitye. E m te vrèman apresye lè Nounly te fè grand ouverture sa. Mes amours, nou aprann anpil e mwen menm tou mwen aprann. Mwen swete nou pran nòt de tout sa entèvenant yo sot di. Twazyèm pati ribrik lan ap vini sou peu, prepare w, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, ale fè sa kounya, paske gen bagay. M ap tann ou mes amours, pa bliye abòne avèk chanèl la ankò yn fwa, a la pwochèn pou yon nouvèl videyo sou chanèl la konsènan ribrik bon zanmi. Babay!